Atansyon! Feyton sa pa gen dwa ripòt sou lòt chanèl, sinon wap pèdi chanèl ou a. E nap di mèsi ak ou menm ki te kòmanse gade Le goût de l'amour depi nan epizòd 1, sezon 1, rive nan sezon 3 epizòd nimewo 7. Mèsi, mèsi. An kolaborasyon ansanm avèk Majorie, ansanm avèk Calenda Vilis, ansanm avèk Anslo epi lòt staff la. Anpil mèsi, atansyon, atansyon. Oh, manman, pa ou sa? Oh, ou rekonèt mwen, madam? Wi, m rekonèt ou, wi. E, sèl bagay m ap di w, manman, m pa wè pitit mwen. Ou pa wè pitit ou a epi w ap vin mande m li? Wi, se ou pou m mande li paske ou te di m ou mete l nan baz. M mete l nan baz? Wi, nou nan baz, e pa mwen k mete l. E tanpri souple fè m twouve pitit mwen an. Ou pa al chèche l pami jèn gason yo? Mwen m pa konnen jèn gason sa. E ou menm ki gen jèn gason, se ou ki rèn, kounye a se ou k pral ban m pitit mwen. Ebyen oke, sèl sa m di w. Bon fi sa fou, l ap vin mande m pou pitit li, pou m ba l tifi l. Tifi sa tifi? Tou yo rive tout nan tèt yo epi l ap vin pale. Manman tifi sa bagay sa fè m mal anpil mesye. Tèlman bagay la bay la banm pwoblèm anpil. Tifi m te tèlman renmen. Tifi sa vin pran kalite lanmò sa. Antouka, m ap priye Bondye ke li ap fè vèy la m ay bwè ti dite. Antouka la, m ap priye Bondye m ay byen bwè dite. M p ap neglije pa bwè dite paske m te renmen manzè anpil. M ap kondi nan lanmò a tou. M ap pot ti kouwòn pou li. Bèl bagay pou li. Cheri, ou konn sa k pase? M mennen w la pou nou pran ti detant nou, pou nou pale. Kòman zafè lekòl la ye? Byen wi, manmi. Mwen di w, ou konnen, e ti sè Blandine w ye. So, m bezwen e jan w ye a, pou toujou ret kenbe konsa paske rezon k fè m ka di w sa paske w wè jan Blandina mouri, ou menm m pa ta renmen pou pase konsa. Ou konprann sa m di w? Kounye a m vin rete ou menm avèk timoun yo lòt bò. Bon, anfendkont, menm nouvèl papa Blandina m pa pran. Li genlè m pa konn kisa l fè. Men kisa w konnen w ap fè? Gon, m ta renmen konnen eleman ki te ofri so Blandina iPhone nan. Yo di m, li rele, antouka Wood, wi, byen si. Wood. Kounye a la, ou menm. Sa w ap fè, si w konnen l, w ap montre m li paske mwen bezwen an kontak avè l, mwen bezwen wè l pou m pale avè l. Pas ta sanble se misye ki tiye manmzèl pou iPhone nan. Mwen m panse a sa wi manmi. Men m pa ka kouri di e li menm. Paske timoun sa yo, yo patou. Yo patou. Sa vle di m p ap kouri di e ti gason iPhone nan k touye l, men kanmenm m ap montre w li pou w fè rechèch de li. Men ok cheri m ap tann ou. Antouka nou p ap tèlman. Cheri, ou konn sa k fè m touswen rete w la jodi a? M pa konnen non. M pral esplike w. Depi aprè w konn ap pale bagay sa yo, ou konnen. Gade m envite w la, ou vini, m vrèman kontan. Bon, m te vrèman renmen envitasyon an wi. Paske m wè w mennen m nan yon bèl andwa. Waw, j'adore. Gade cheri, yon moun tankou w, m pa ka mennen w nenpòt kote. Ok. M pa panse m ta pale zafè konsa non. Ok. Non. Jodi a w deside fè tout bagay pou mwen. Èske m dwe reponn ou? M panse depi m te asepte soti avè w, dayè gad kòman m alèz sou ou, m kouche sou ou, dayè ou panse ke, m panse ke tout bagay ok. Dakò cheri. Ok, bon m di yon ti bagay zòrèy. Kòman sa ki pase nan kay Bondye la? An, bon, tout bagay poko fini non, paske m nan la lanmò. Li lanmò toujou? Yo jis ap mennen ankèt pou yo ka wè kòman l fè mouri bagay sa yo. Ok. An ale. Purchase your tracks today. Bon, ou konn sa m ap di w sè m. Jounen jodi a ou te vin a pitit ou Ayiti, li mouri ou pèdi l, sa byen regrèt mwen. Sa pa fè m byen ditou, men kanmenm se lavi. E kisa m ap fè? Ou konnen m prezante eskiz mwen byen ba, se sè m ou ye, ou p ap viv Ayiti. M konnen w pa ka rete, m konnen w gen anpil chagren, anpil tristès, e w ap pran anpil bagay tou. Mis mari w, m konnen la li prèske pa zanmi w, paske si l pa rele w, li pa pale avè w koz pitit la. Pa prèske non, l pa zanmi m menm, paske li pa pran telefòn mwen. Ebyen, m konnen w pa ka rete ankò. Si l pa pran telefòn ou, m pa ka di w pou w fè plis tan Ayiti ankò. Bon mwen, mwen kòman m pral fè lòt bò a la, bon m pa, premyèman m pa gen lajan, dezyèmman. M pa konn kòman m pral fè rantre nan kay la lan san pitit sa. Ebyen cheri, si se pou pwoblèm lajan, m ap fè tout sa k depann de mwen si ke nou antere l. Se pa pou ale wan, antèman ak ale a sa k ap plis kòb. Non oh, sa se yon ti bagay li ye, ti kòb tikè a cheri lè w rive, ou konprann. Si tout fwa moun nan asepte w lakay ou, menm lòske m ap ba w kòb pou w ale, si l pa vle w tounen ankò, li pa vle w rete lakay ou pou w retounen isi, w ap retounen. Oh sa k pase men pitit la m konsyan se sou konsyans nou l mouri se vre. Men kòman e sou konsyans ou m pa konprann e pa sou konsyans pa m konsyans nou sè ke cheri e pa mwen se pa ou se pa madanm mwen sè ke tout moun konsène yo konnen Bondye an premye Bondye konn sou kiyès men m pa vle di pou m fè pou m ap fè pèsonalite m di sou konsyans nou paske m konsène paske se yon tonton m ye. Si tout fwa ou pat konnen lakay mwen ou tap vini, èske ou tap vini? Fòm jwenn jenòm nan kan. Pitit, m di w yon bagay. Sa m ap pase. M ap ankouraje w paske ou konnen Dina e te sè w li ye, te ye. Dina mouri. Sof sa m ka di w, ou menm pou pran prekosyon bay sa yo kòmsi pou pa nan tout sòs, jan w t ap viv la pou kontinye viv konsa. Pou fè de twa jou. Paske jan m wè, jan m wè tan an ap vin ye kounya, si yon moun pa poze w, m wè malè pou ou. Ben ok matant. M ap vini wi, m pral pi ba la. Sa w pral fè? M pral regle yon bagay, talè m ap vini. Ou te gentan di manman w t ap sòti? Wi. Ou te di manman w t ap sòti. Li ale. Antoulèka kè m byen fè m mal pou li. Pou jan l te alèz a Blandina sa. Podyab. E pa ti tris m pa tris bagay la domine lespri mwen. Chak m voye je m nan kay la m pa wè Blandina sa ban m pwoblèm. Lavi sa humm. Lanmò e lanmò trayi moun wi. E pou m jwenn li so m pa ka ale san ke m pa jwenn jenòm nan fò m jwenn li kanmenm. Tande byen, e pa revanj m pa ta tire non. M gen twòp moun pou m tire revanj. Men, bagay sa pral piti an piti. Lè w touye 10, ou konn konbyen yo pral vin tiye aprè? Yo gen dwa pa ka tiye w, yo gen dwa pa ka tiye m, men yo pi piti yo. Gen lòt ti fanmi. Men non, e jan pitit mwen mouri a, sa w pou m kite l konsa? Cheri, w ap tire revanj. Depi w tande w ap plede di m pou m kite l konsa, se ke w gen dwa konn kòman l mouri. Madanm! Bebe, pale non. Kòman w ye menm? Ou konnen m la wi menm. Sa Bagay yo ap mache. Sa l ye la? Ah, m pa janm tande w menm. Ah, anyen menm pitit. Ou konnen m la m poze. E ou menm m pa wè. Mwen la. Ki kote? Nan ti tèt Ayiti sa w ka fè bon bagay? Ou pa di m. An palan de sa, m te bliye di w sa. E pa t bliye non m te bliye di w sa, men m potko vle di w sa. Semèn pase a m te soti wi. Kote w t ale? Avèk jenòm nan. Ki jenòm? Sa n te kontre sou plas la. Men w rapid tou ou menm. Pale m non, di m non. Gen anyen k pa rapid nan peyi sa, sitou si moun nan bon. Ah bon. Sa k pase menm? Ah, nou soti, nou bay blag, youn kouche sou lòt, fè ti lago. E ou menm, sa k pase avè w la? Ou pa pran di m anyen? Depi w wè m poko di w anyen, se twòp pwoblèm serye. Ah, w ap fè tifi fidèl toujou, ou poko reponn li? Anhan, ou poko reponn li toujou? Non, li still toujou ap koze avè m, men m poko reponn li menm, jis m ap fè l soufri pou m ka wè kòmsi se li menm. Bon tou cheri, afè soufri a, se pa li k ap fè nèg lan renmen w non madanm. Depi nèg lan te ne pou l renmen w, l ap renmen w kanmenm wi. Ou konn jan m pa rapid, ou konn sa trè byen. Paske m rekonèt ou kite te vin koze avè m pou wè si m pa t gentan montre m pou wè si m pa t ap renmen avè l. Jan w di m nan. Wi. Mwen m gentan nan bagay serye la, e bagay lajan m pral pale la kounya wi. M panse w damou wi madanm wi. Ah m pat m potko nan bagay damou non men jan m wè bagay la ap rive sou mwen la. Ou damou. Si ti gason kontinye konsa m ap fou pou li. Ou jwenn bouchon w. Bon m poko di sa toujou men m poko konnen tou paske m wè tout sa kòmsi m renmen li nan sans li. Bagay serye. Wi. Ebyen sè m ou konnen mwen menm m pa janm chita. M ap rive pi ba ou mèt antre al kouche, ou konnen ou fatige. Cheri m ap regle tout bagay pou ou ale. Bagay sa fè m tris se pa sèl fatige non, m pa ka dòmi paske Blandine se avè m pou l dòmi. M pa ka dòmi, m pa manje, m pa anfòm ditou. Ou wè pitit la ou pèdi l, ou ka fè pi bèl pitit ankò. Non non, oh ou ka fè yon pi bèl pitit wi. Mezanmi wote w pitit mwen an la, e dizan pitit mwen an te gentan gen. Li te gentan gen dizan, ou wè sa w pral fè a la, li p ap pase mizè. Ou mèt kwè nan sa m di a, li p ap pase mizè. Ou mèt ale, ale cheri. Wè pitit ou pral fè a lè w rive wap ansent. Bon lè pou rive wap ansent. M ale. Antouka madanm, ou konnen se bon baz mwen ye, nenpòt sa kap fèt la m pa ka pa di w. Bon, m pat vle ke w damou non men si toutfwa ke m bezwen ti lajan m li mwen lit lit, m bezwen ti soti m li bon mwen, bon m pa kwè ap gen pwoblèm. Damou an vin ou pran l. Wi oh, se sa wi madanm. M ok madanm. M renmen sa. Kontinye wout la. Dakò wi. Manman, men mennaj Blandina wi.